Tout Ayisyen alaviwonnbadè, fanm kou gason, kèlkeswa klas sosyal ou, depi ou te rive nan tranch laj 18, 19 an, ou te sipoze fè sèvis militè obligatwa. Sèvis militè obligatwa a, se sa yo rele nan lang franse konskripsyon an. E tout Ayisyen, depi ou pa t genyen yon pwoblèm sante mantal, depi ou pa t genyen pwoblèm fizik, ou te sipoze fè sèvis militè obligatwa. Paske se pa kado yo te fè nou lè nou te pran libète nou. Se sou zam ak nan batay nou te pran dwa pou nou egziste kòm pèp. Nou te pran dwa granmoun nou pou nou egziste kòm moun. Anplis, toutolon de istwa nou, si nou ap gade istwa nou, si nou ap swiv pakou istwa Dayiti, nou se yon pèp, egzistans nou epi dwa nou pou nou egziste kòm moun epi kòm pèp te toujou menase. E jiska jounen jodi a, egzistans nou epi dwa nou kòm pèp toujou menase. Paske la preuve en est grande. Si nou ap gade kijan yo trete nou, yo te konn toujou trete nou nan lòt peyi, e menm nan peyi ki antoure nou yo la, tou pre nou la, nan Karayib la, pèp ki menm koulè avè nou, ki ta sipoze frè nou, nou gade kijan y ap trete nou, y ap imilye nou, y ap ekspilse nou, mete yo deyò, mete nou deyò lakay yo. E menm si tou nou p ap nye tou, pafwa, anpil dirijan nou yo konn maltrete nou tou. Men, malerezman, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, nou pa t fè sa. E nou fè pire ankò, nou te kraze lame Dayiti. 2 syèk apre, nou kraze lame, lame ki te pou pwoteje teritwa nou, ki te pou defann enterè nou, ki te pou pwoteje resòtisan nou, nou te kraze lame sa a. Donk, tout cela c'est pour vous dire que lame a pa t merite kraze. Lame Dayiti te merite refòme, modènize, epi reoryante li, ba li yon lòt misyon, fè l tounen yon lame pwofesyonèl ki te kapab patisipe nan devlopman peyi Dayiti. Lame Dayiti pa t merite kraze. E se sa k fè tou, jounen jodi a, n ap gade, nou wè nou gen yon elit politik, yon elit ekonomik, e menm mas pèp la tou, ki dezoryante, ki ireyalis, ki pa pragmatik, ki detache avèk reyalite peyi a, ki pa gen vrèman atachman a peyi a, ki lach tou, paske se eritaj sa yo te kite pou nou an, pou nou aprann batay, rezistans, pou nou defann dwa nou, nou pèdi li, nou pèdi eritaj sa a. E sa k fè tou, sitiyasyon n ap viv jounen jodi a, sitiyasyon dramatik, kawotik, se paske nou pa genyen lame. Se sa k fè nou nan bafon nou ye jounen jodi a. Si nou te genyen lame, kwè m si w vle, si nou te genyen lame Dayiti, sa pa te ka pase. Nou te kapab genyen lòt pwoblèm, men se pa sa k ap pase nan peyi a.